Bonjou, bonswa tout moun, non pa m se Mirose. Se toujou yon plezi pou Jouk Media rantre lakay ou, pou vin pale w de yon aktivite k ap fèt nan vil la. En 1996, le 8 septembre a été désigné comme la Journée mondiale de la physiothérapie. Il s'agit de la date de la fondation de World Physiotherapy en 1951. Cette journée marque l'unité et la solidarité de la communauté mondiale de la physiothérapie. Ebyen, en prélude de Journée mondiale physiothérapie du 4 au 8 septembre, genyen des jeunes ki nan domèn fizyoterapi an ki pran inisyativ pou fè yon bèl aktivite ki se yon pòt ouvè. Jodi a, nou gen yonn nan reprezantan yo ki ansanm avèk nou, ki se Derival, ki pral di nou un peu de aktivite sa. Bonsoir Derival, kòman w ye? Bonjou, bonswa Mirose, bonjou, bonswa tout moun k ap gad entèvyou sa. Jan madmwazèl Mirose sot di l, mwen se Harry Genders Derival, mwen se fizyoterapet, e jodi a mwen kontan avèk nou pou mwen kapab pale nou de aktivite ki genyen pou fèt an prelid de Journée mondiale de la physiothérapie. Mèsi Derival. E nou gen yon kesyon m panse ki ase enpòtan, menm avan menm nou rantre dan sijè ki mennen nou la jodi a. Se kiyès yon fizyoterapet? Ok, trè bèl kesyon e mèsi. Fizyoterapi a, kisa l ye? Fizyoterapi a se yon syans ki fè trètman alèd de egzèsis fizik epi modalite. Lè m pale de egzèsis fizik, se yon seri de egzèsis ke nou itilize nan bi terapetik pou n jwenn yon solisyon. Lè m pale de modalite, mwen vle pale de dlo, de kouran, chalè, fredi. Epi nou itilize kèk teknik masaj tou pou n kapab rive a dè fen terapetik. Kisa ki yon fizyoterapet? Yon fizyoterapet se yon moun ki la pou evalye kapasite fonksyonèl moun nan, etabli yon dyagnostik, epi etabli yon plan de trètman. Dakò, mèsi. Ki wòl yon fizyoterapet nan vi yon moun? On fizyoterapet la pou amelyore kalite vi yon moun. Nou la pou nou akonpanye w e ede w retwouve otonomi w a pe enpòt nivo fonksyonèl ke moun nan afekte. Èske gen yon ka byen presi ke lè moun nan nan faz sa, obligatwaman fò yo fè apèl a yon fizyoterapet? Ok, trè enpòtan. Èske gen yon ka ke yon moun pa ka fè apèl a yon fizyoterapet? Non. Si yon moun fè yon aksidan, ou bezwen yon fizyoterapet. Si ou fè yon strok, ou bezwen yon fizyoterapet. Si ou fè yon timoun, ou remake ke nan laj ke timoun nan ta sipoze fè sètèn choz, li pa ka fè l, ou bezwen yon fizyoterapet pou kapab ede w avèk timoun sa. Ou gen pwoblèm ekilib, ou bezwen yon fizyoterapet. Mach ou afekte, ou bezwen yon fizyoterapet. Nou entèvni prèske a tout nivo e prèske nan tout domèn, ke se swa newolojik, òtopedik, e moun ki genyen frakti, blesi medilè, bon. Dakò. Ti kesyon k ap pase nan tèt mwen se fizyoterapet. Men èske pa gon langaj nan lari an, yon moun ka idantifye moun sa yo? Bon, nòmalman, ou konnen, depi moun yo wè ou pote yon scrub ou nan lari a, yo tout ap rele w miss, miss, yo pa vrèman konnen. Menm lè moun nan vin pran sèvis nan men w, li tout ap rele w miss oubyen doc. Donk, pa vrèman genyen yon tèm ke lari a itilize pou kapab idantifye yon fizyoterapet. Se swa yo rele w miss oubyen doc la. E moun ki konnen tou, moun ki konnen yo, yo jis di fizyoterapet. Kounye a la, nou pral antre nan sijè ki mennen nou la, pòt ouvèt lan, ki pral fèt du 4 au 8 septembre. Ok, aktivite sa se nan ki bi l ap fèt? Ok, aktivite sa plis fèt nan bi pwomosyon epi sansibilizasyon konsènan fizyoterapi. Paske nòmalman, popilasyon ayisyèn nan pa vrèman konnen kisa ki fizyoterapi, nan ki wòl ke nou menm nou jwe, epi nan ki pwen nou enpòtan. Donk, Sa ap pèmèt nou sible popilasyon an plis, sa ap pèmèt nou bay plis enfòmasyon konsènan fizyoterapi an, e menm pèmèt nou bay yon avangou sou sèvis ke nou kapab ofri antanke fizyoterapet. Dakò. Anndan aktivite sa, kisa k ap genyen vrèman? Kòmsi kisa moun k ap vini yo ap twouve kòmsi yo ka swa asiste, swa benefisye, tou sa. Ok, anndan aktivite sa ap gen yon peryòd de sansibilizasyon kote ke n ap bay moun yo dè enfòmasyon sou fizyoterapi an. Epi ap genyen evalyasyon ki ap fèt, ap genyen dè seyans de fizyoterapi ke n ap bay. Bon, pou evalyasyon avèk seyans de fizyoterapi an, moun nan ap bezwen sèlman 1000 goud. Dakò. Ki gwoup de moun ki ka, kòmsi nou jije ki vrèman, vrèman enpòtan pou kapab vini nan aktivite? Bon, ki gwoup de moun ki kapab vini? M panse ke tout moun ka vini. Moun ki gen doulè, ke se swa doulè miskilè oubyen doulè artikilè, moun ki fè stroke, moun ki fè yon aksidan, menm si aksidan pa t resan, moun nan te fè aksidan depi byen lontan, li tout tan santi doulè kote l te frape a, li ka vini. Moun ki gen pwoblèm pou yo mache alèz, moun ki gen pwoblèm pou yo monte eskalye, timoun ki gen reta psikomotè, lè m di reta psikomotè, se timoun ki ta, pa egzanp, ki ta sipoze mache nan tan mwa, epi ou wè timoun sa ap gen 1 an, 2 zan, li pa janm mache, ou ka vini avèk li, nou ka fè yon priz an chaj pou li menm. Timoun ki gen paralizi, granmoun tou ki gen paralizi, nou ap kontan resevwa tout moun sa yo. E n ap tann tout moun ki gen, pe enpòt doulè ke w genyen. Te mèt se yon dwèt k ap fè w mal, n ap tann ou nan jounen pòt ouvèt la. Ok, men yon moun ki pa gen doulè, pa ka vini. Bon, yon moun ki pa gen doulè, èske li pa ka vini? Nòmalman, fòk ou gen yon pwoblèm ki nesesite fizyoterapi. Oubyen bon, si toutfwa tou ou bezwen enfòmasyon, ou ka vini. N ap tann ou, n ap resevwa a bras ouverts, paske n ap genyen yon moman de fòmasyon. Ok. Aktivite sa ki gen tout sa yo ladan, ki gen de fòmasyon, ki gen kote ke nou pral swa fè yon entèvansyon nan moun ki gen doulè, ki gen yon pwoblèm kèlkonk ke nou menm nou ka entèveni ladan. Èske gen yon frè pou aktivite a? Bon, wi, gen yon frè. E evalyasyon yo ap o pri de 500 goud, seyans yo ap o pri de 500 goud tou. Donk, premye jou ke moun nan pral prezante a, pou nou kapab evalye l e tou ba li yon seyans de fizyoterapi, l ap bezwen sèlman 1000 goud. Si ke mwen bay moun nan randevou pandan semèn nan menm, l ap retounen nan randevou, l ap jisteman mache avèk 500 goud. Donk, premye jou an, se evalyasyon e seyans ki ap koute w 1000 goud. Yon fwa ke w fin fè evalyasyon, se pa chak lè w vini yo pral evalye w ankò. Donk, w ap jis bezwen 500 goud pou seyans. Ok. Mwen menm, m ap eseye konprann kisa ki evalyasyon. Èske evalyasyon se pa ede moun nan, swa idantifye ki pwoblèm li gen, yon bagay konsa? Ok. Evalyasyon an, se yon ansanm de kesyon e yon ansanm de tès ke nou pral fè pou nou detèmine egzakteman kisa moun nan, pa sèlman tande sa moun nan di, men nou menm nou gen yon seri de tès ke nou gen pou nou fè, pou nou konnen egzakteman men kisa moun nan genyen, poze yon dyagnostik, konnen ki objektif ke moun nan genyen, pou kisa l prezante l nan espas pou l vin fè fizyoterapi an, epi pou nou kapab etabli yon plan de trètman pa rapò a objektif ke moun nan genyen. Dakò. Yon moun ki ta renmen patisipe, se a ki lè aktivite ap kòmanse? Aktivite ap kòmanse de 9 è a 2 zè. Donk, depi 8 è, moun yo ka kòmanse rasanble. N ap kontan resevwa yo depi 9 è pou 2 zè. Gen yon kesyon ki ase enteresan e m panse k ap vrèman bon pou di moun yo. Ok. Se du 4 au 8 septanm. Wi. Èske apre peryòd sa, yon moun pa ka toujou gen de swivi ki fèt pou li, si toutfwa nan peryòd sa, pwoblèm li gen an poko rezoud? Ok, mwen byen kontan kesyon sa. E wi, gen swivi paske nòmalman pòt nou ouvè chak jou nan opital Notre Dame. Semèn sa se jis yon aktivite ke nou ap fè pou nou kapab sible tout popilasyon an. Men aprè semèn pòt ouvèt la, si yon moun ta renmen fè swivi, n ap byen kontan. Wi, li kapab fè swivi yo. E nou ouvè chak jou du lundi au samedi de 8 heures à 2 heures. Donk, aprè semèn pòt ouvèt la, sof ke fòk moun yo konnen ke pri an p ap menm. Donk, si moun nan bezwen fè swivi, wi, n ap resevwa yo, n ap fè swivi avèk yo. Paske nòmalman, yon semèn p ap sifi pou rezoud tout pwoblèm fonksyonèl ke moun nan genyen an reyalite. Nou ka jis ede w nan yon semèn, e sesi a yon pri ki vrèman abòdab. Men aprè, ou ka toujou kontinye avèk seyans de fizyoterapi yo, menm a lopital Notre Dame du Nord SA. Donk, si nou ta renmen pote èd nou konsa a moun sa yo, e apa evalyasyon yo, apa dyagnostik yo, seyans yo, ki lòt bagay moun nan ap benefisye? Ok, trè bèl kesyon, paske sa vrèman enpòtan pou moun yo konnen. Pandan semèn pòt ouvèt sa a, n ap gen a dispozisyon yon senkantèn de fotèy woulan ke nou gen a distribye. Fotèy woulan sa yo ap gratwi. Sof ke se pa chita voye yon moun pran fotèy woulan. Se vini ou menm pou nou kapab evalye w, pou nou konnen èske vrèman ou nesesite fotèy woulan. Paske nenpòt ki moun ka vini, li di, ok, m gon moun lakay mwen, m bezwen yon chèz woulan pou m fè l kado. Men si moun nan vini, nou evalye l, l ap mye pou nou konnen èske moun sa gen pwoblèm pou li evakye nan aktivite kotidyèn li, èske vrèman li nesesite yon fotèy woulan. Donk li enpòtan pou moun ki bezwen fotèy woulan menm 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 nan, li prezante l. E sesi l ap jis mache avèk yon pyès didantite, epi n ap fè swivi yo avèk li. Dakò. Ki kote aktivite sa ap fèt? Aktivite sa ap fèt nan Hôpital Notre Dame du Nord SA ki sitiye l sou wout nasyonal nimewo 1 an, Vètyè, pou moun ki pa konnen, pli presizeman nan ansyen lokal kote Enperyal te ye a. Oubyen, moun ki pa konnen depi w nan machin oubyen ou sou moto, ou jis di moun nan mete w bò kach nan Hôpital Notre Dame, y ap mennen w dirèkteman la. Donk, aprè tout pale sa yo ke Derival sot fè ansanm avèk nou, nou wè ke se yon bèl aktivite, se yon bèl inisyativ ke ou menm ki gen yon doulè kèlkonk pa sipoze rate. E ou menm ki ta renmen patisipe, e se moman pou nou mande Derival kòman yon moun kapab antre an kontak ansanm avè w. Ok, nou kapab rele m dirèkteman nan 49 00 18 40, oubyen m ap bay nimewo lopital lan, ki se 32 44 04 04. 32 44 04 04. Nou kapab rele, di ke nou ta renmen patisipe nan semèn de pòt ouvèt ki ap fè nan Hôpital Notre Dame du Nord SA. N ap kontan resevwa nou e n ap resevwa tout moun. Dakò, mèsi. E jan li sot di l, e jan m sot di l talè an tou. Donk, pa rate moman sa sou okenn. Yon doulè ki t ap ba w pwoblèm pandan yon ti tan, yon pwoblèm ou konstate nan pitit ou ki rive nan yon laj men ki poko ka mache, donk ki an reta nan seri de bagay. Donk li enpòtan pou w kapab ale al wè terapet sa yo pou ede w jwenn yon solisyon. E ou menm ki gen yon andikap kèlkonk, ki gen yon pwoblèm, kote ke yon chèz woulant se ap yon bon solisyon pou ou e ap ede w a reprann des activités. Donk genyen opòtinite sa ke w pa sipoze rate. Jan nou konnen l, Jouf Media toujou la pou pote bon enfòmasyon pou nou. Rete konekte ak nou. Abone a chanèl la, kòmante epi like. Sonje kontakte Derival pou nou kapab patisipe nan seyans sa. Bruno te kontan la ansanm avèk nou. Se te Mirose nan mikwo a. Bye bye, à la prochaine. Mèsi tout moun.